Artiste Ti Mama Official. Abonnez-vous à ma chaîne. Yon ti mama tounen boule m m pa nan bagay sa vre non nèg. Wap fè m nève menn. Mèt manje m anndan pa mwen pa nan bagay sa vre non nèg. Lotrejou misye pase lakay la pou yon graten m pa bay. Yo, misye nève ale wi. Fè machin mwen kriye. Misye bay twòp manje, misye pran pòz visye twòp manje. Non misye fè m bay visye men. Bon ou pa ka bwè monchè. Bon ou ka bwè? Ou pa ka bwè monchè. M konn bwè 3 galon kleren wi. Yo gen lè m fin bwè kleren an. Bay konpoze, sèl nonm nèg ki nan peyi la fè mwen nèf. Ou konn kleren, depi kleren an bon, depi ou pase alimèt ou kole ladan l ap limen. Lotrejou, m bwè yon galon kleren, jou m resi pipi, m pase alimèt nan pipi a limen dife wi. Mesye, wè tout sa n ap fè la, fim n ap fè. Mesye, sèl si m ta gen kleren la pou m wè nèg ki plis ka bwè. Ah, mesye, ban m di nou. Bon, mesye, mwen menm. Ou pa konn mache san yo. M konnen ou pa konn mache san yo. Ok, kounya n ap wè. Ou pa ka bwè, m bwè lotrejou. Lotrejou, m al Sen Michel, non, di nou kanpe. M bwè nenpòt yon doum wi, men. Jan m di la. Ou pa ka bwè, men. Ou pa ka bwè, kounya ou pa ka bwè. Bay moutre nèg ki ka bwè. Ou ka bwè. Nou pa. Ah, men goute, goute. Depi nan kenbe boutèy la, se nèg sa ki ka bwè. Eh, goute, goute. E pa vre, monchè, goute. Nou pa ka bwè, mesye. M bwè plis pase w. Ah, bon, di nou pa ka bwè, mesye. Fò ka bwè, ah, nou ka bwè. Men li goute. Woy, wa ou byen men. Ah, bon, m di nou sa sèl bwè m konn bwè, m konn bwè byè tou. Ou pa konn bwè byè. Ah, m tou ye, wi, men. Bon, di men. Mesye m ale. Ou pa ka bwè, sa w ka bwè. Ou ka bwè. Bon, bon, si w ka bwè. M gentan nan kabann m la. M gentan nan kabann m la, m ap reve. Oh, lotrejou mwen m fè 3 pitit tonnè kraze tout fèt aksidan. Gade jan manzè bèl. Yo! Yo! M te di w manzè dous pati. Yo! M te di w m te lekòl la, m ap pral nan 18 me, m ale frè m, m ap pral nan 18 me. Manzè dous wi nèg. Mesye m genlè m pap ka ret la ankò non. Manzè dous. Ay. Gad jan m fou, gad jan m bèl. Li di mwen pa bwè, mwen fè imaj. Mwen pa nan bagay sa mwen. Yeah, cheri. Wè sa m te di w la? M di w konsa m gwo lanmou nan bouch mwen pou ou ap fè makak. Di yo sa yo pa ka bwè. Kleren bay gwo pwoblèm sante. M pa vann timoun pwodui sa yo. Bon m te di nou pa te ka bwè. Nou pa ka bwè. Baba! Talè, sa n ap fè m konsa, e m ap ba nou plezi konsa, e m ap fè nou ri konsa, nou pa abòne a chanèl la, e. Vini silvouplè abòne a chanèl la, wè ti ba wouj sa, klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap wè yon ti klòch akote a, klike sou li mezanmi, wè sa m di nou an pou tout notifikasyon yo. Wè sa m di nou an, m ap fè nou grenn dan nou, e. Fè m plezi, ou konprann. M renmen nou, m ap travay pou nou. I love ya. Chai! Oh my God.